m Leta. Touye m. Ou mèt touye m Leta. Paske m pa ka dakò ap grandi nan yon sosyete kote farin tounen kokayin. Yon grenn marinad pou 5 goud, pandan machann nan ap ban m li. Nou mèt touye m Leta. Touye m. Paske m pa ka dakò ap grandi nan yon sosyete kote malin sou po moun ap pran vè paske pa gen twal gaz. Leta, ou mèt touye m Leta, touye m, paske m pa ka yon jèn gason ki resi fini lekòl, resi fè 4 an bak. Yon plat aleken parèt liks pou mwen, pandan yon 9 milimèt fasil pou nèg jwenn anndan geto. Men Leta ou mèt touye m, ou mèt touye m Leta. M pa ka viv nan yon peyi gen sous, gen rivyè, gen lanmè, yon sachè dlo pou 10 goud. Ministè komès o! Di yon mo! Di yon mo sou pwodui yo k ap moute a! Pèp la pa kapab ankò! Nou pa kapab ankò! N ap mouri! Nèg yo fè konplo kraze agrikilti pou yo detwi nanm yon nasyon. O Leta! Leta mèt touye m! Touye m! Paske m pa ka dakò. Tifi 15 an t ta dwe sou ban lekòl, jounen jodi a l vann kò l sou twotwa pou l ap fè ti goud soulye. Non, m pa ka dakò Leta pou yon plat aleken liks. M pa ka dakò Leta. Leta m sou mèt touye m. Touye m Leta. Touye m. Paske n pa kapab ankò Leta. Nou pa kapab ankò.